Sa m pa janm wè Kitchay menm mesye. Li pa vini lan baz ankò. Oh men malpouwont lan wi mesye. Kitchay abiye mesye, an pastè. Ou kwè se pa bagay moun li bezwen vòlò. Banm tou mete telefòn mwen an nan pòch mwen papa. Tou mete l nan pòch mwen papa. Woy, sa k genyen menm? Ah monchè. M kay pran nan men lanmou lan. Pa fòt mwen monchè ou. Pa konn abiye konsa non baz. Kote jwenn ti chemiz sa? Ah monchè. Ah ou wè se ti bagay prestans k ap jere. Se fini baz, ou pa konn abiye konsa non baz. Vòlè w ap ay vòlò. An ti monchè. Wè anvan, ey tande papa, anvan pa fouye m fanm, banm mete yo, banm mwen, banm mete yo la pito papa. Men, kounye a ou pa fè m konfyans. Ban m di w men. Menm kle a m konnen w ka pran tou. Yo! E nòmal pou wè m konsa. Men, ah. Ay monchè, ou konnen. E kounye a m ap vin aprann. Ke mwatye nan mond sa e pou manman m. E sa k pi bèl la, papa m gen 38 bato sou lanmè. Kisa papa w te ye? Oh! Papa m nèg, e li k te prezidan an. Bon ou tande isi a, ou tande isi a, isi pa ka prezidan. Bon papa m te prezidan isi a. La menm. Ah, maway pa la menm. Mesye, a kilè, a kilè? Pwopoze baz. Yo, mesye, m pa ba nou manti, mesye. Wè la, depi maten m nan lari a, mwen santi la, mesye, fouye tèt nou rapid, rapid. Miche pou mwen pase manman gen moso peyi lan vil la nèt. Papi, papa gen 36 bato sou dlo. Ah, miche. E bon ale men. Yo! Yeah! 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 Yeah!